ta gen pwoblèm mwen deja w ap pale m de bagay sa yo. Okontrè m poze son ti kòb Bebe, ou ta pote jan lè zong mwen bèl lè m ap fè w konsa. Son ti mo w vin fè m dous la m deja gen pwoblèm la. Bon bebe, lè w pa vin poze mennaj ou a menm. Ha? Mwen ki ka fè sa? W ap gentan, e ou menm? Ou pa konnen, ou pa gen nan. Hey, gade. Nan bagay sa. Non, men granmoun yo mare w lakay la pou fè ti granmoun. Ou wè se ti granmoun li ye, li pran wòl ti granmoun. Wòl ti granmoun ou w ap pran. Epi, antouka, m pral prezante nou ti tèt pa m nan la. M te gentan gen randevou ansanm avè l, l ap tann mwen pi ba la, m pral prezante nou. Hey! Wouyy! Byen renmen rekonèt. Ebyen, n apral wè l. Se pi ba la, wi. Solèy la ap pike nan ren mwen. Non, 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 solèy la poko chè. Oh chérie. Nou la n ap swiv. Ah, se zanmi sa yo k ap vin. Non, pa gen. Yo vrèman bèl, yo vrèman nice. Yo bèl anpil. Nan ki sa m pran la menm? Oh, bon, m jis, non, m ap di w non, non, ou pa vle reponn mwen. Ou rekonèt li, Julie? Ou rekonèt li? Ou pa konn mwen? Kounye a w fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Ou pa rekonèt mwen, Reggie? M pa konprann Reggie. Wouyy! M konnen w te di w pa t gen mennaj. Oh, ou pa konn sa. A vle di m ta va jis di m gen mennaj. Ah! Gade ki jan je chèch! Ou pa t rekonèt mwen? Hey! Ou fin ak koze avè m, ou di w pa gen mennaj, anpi. Reggie! Li se bon zanmi m wi. M pa konnen sa w di m lan, m pa konn sa w di m lan. Ou pa t konnen? W ap koze avè m, m poko vini w ak pou mennaj zanmi m ankò? Non, non, pa wòl. Èske m te jis konnen tou? Èske se. Non, èske m te konnen? Kòman w pa t konnen an? Kòman w pa t konnen an? A vle di? Mwen vle di e sa w fè m. Lè w pale m ansanm avè m w ap di w p ap janm twonpe m epi w ap koze ak bon zanmi m. Non, alò, li pa t gentan renmen avè m. M pa t gentan renmen avè w, men m pa t gentan ba w nimewo. Kisa k te gentan sou ke m pa t ap gentan aksepte? Mwen tout sa w konn ap di m yo, w ap bay mwen, w ap di m renmen m, epoutan. An, li te di w renmen? Konsa tou. Kòman sa? Bon m di w. M pa t konnen si te zanmi. Kounye a si w te renmen avè m, m pa t ap, m pa t konnen mezanmi. Anpi yo t ap entrave m nan telefòn. Non, m ka pou w ka vin la monchè la. Ee, tout bagay yo t ap di m yo, m pale a. Pa manyen m. Wè, ou wè se yon bagay. On bagay. Kounye a cheri, ou okipe sa l ap di a? Kòm li pa okipe m nan, li pa zanmi mwen. Ou wè se yon bagay trè senp pou mwen. Ou wè bloke m sou WhatsApp, ni sou Messenger, ni sou Facebook. W ap bliye m tout tan. W ap bliye m tout tan. W ap fè kòmsi pa manyen m. Ou mennaj zanmi m, w ap koze avè m. Cheri, pa okipe sa ti dam nan ap di a tande. Kisa ti dam nan? Lage, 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 vin di konsa pi E sa w te vin fè la madanm? Kòman se zen m te vin fè la? Sa rele enfidèl. Kon. Kòman sa? Kòman enfidèl la? Kite m pale. Èske ou te gentan renmen avè l? Kite m pale. Kòman m kite w pale a? Pa fè sa, m pa fè sa, pa fè sa. Ou fin gen mennaj ou. Anpi kou fini w ap koze avè m sou telefòn. Ou kwaze avè m, ou mande m nimewo telefòn mwen, m ba w li. Tout yè swa w ap pale avè m, w ap koze avè m nan telefòn. E kounya, e si m te gentan aksepte? Pale! Si m te gentan aksepte? Sa vle di kounya w t ap gen de mennaj, a vre? Ou t ap gen de mennaj? Wè, apati de jodi a, tou bliye m, pa ekri m. Kòm m te gentan di w sa pou li menm menm sou. Ki bagay sa? Tale, kite m pale. Kòm m te gentan di konsa pou elimine m sou Messenger ou, kòm dja sa fini pou mwen. Sou tout bagay ou kontak mwen. Pa janm pale avè m ankò Reggie. Trèt ou pa lè w gason engra pase fi a. Se sa w vin fè ou menm? Ou engra! Ann ale. Gason engra pa lè w. Jòjè! Cheri! Ou fin gen mennaj ankò fin wè fout koze avè m. Gason engra pa lè w. Gad sa yon ti makak vin fè mesye. Sa fè m pèdi fanm lan. Bon mwen menm tou m pat konnen non. Fanm lan di l ap vin prezante m yon zanmi. Okontrè sa avè fanm lan m t ap koze a mesye li vin prezante m. Waw. Ah depi m pran nan grenn sou li. Kisa m pral fè la menm? M pa kwè fanm lan ap reponn mwen, m pa kwè fanm lan ap dakò avè m ankò. Antouka. Di m non pitit, kòman w menaje, kòman w ap bouje? Ah, ou konnen mwen m la menm. Pitit m gen yon la pitit e tèm tèm ap bay bil, bil yo prèt. Pitit, anfen, di m non, wè kote m prale la, e m pral fè e kay, e devwa, e pou m fè zoom mwen. Mwen yon ti vòlè m ap okipe apa, sou kote. Konprann bagay yo pitit. Ou menm ki ka fè l wi, kote m, kote m ka fè sa? Kote m pral achte, m pral detrepe l. Ann ale, ann ale avè m pitit. Sa k pase w? Oh. Papa m mouri? Depi kilè? M nan pwoblèm. Sa w di m la? Woy. Bon, e kounye a kisa n ap fè menm? E? Ok. Ok, m ap gentan rele w jis pou n planifye bagay sa yo. Mezanmi, waw. M jis pa ka sipòte ankò. E. Dakò, m ap gentan rele w, m ap gentan rele w. Kounye a la pitit, kouman m rive devan nan la, m pral mete m tèlman mal anfen. M degaje w, si w pa ka tande sa m pral di w, ou mèt tou pran wout ou paske mwen menm nan, sa m pral di a e li m pral di. Bondye. Bonswa baby. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen, e ou? M anfòm ak Jezi. M pa byen non. Sa k pase w pa byen an? Sa mwen pa vin ogmante pwoblèm m la non. Mwen pase yon mach ak bèl timoun wi. Sa k regle menm, kòman tout bagay yo? Ah, m la. Ou te manke m. Manke w la pa enpòtan pou mwen la. M gen pwoblèm. Sa w genyen? Avan m mouri. Ah, bebe, ann kite sa de kote. M konnen m vin la pou m di w. Bebe, e pa fè bak. M ap tande, ou mèt pale. Ou konnen depi avan ou pa ban m lajan. Tèt mwen lèd depi m te jwenn. E anplis tou m t ap manke bliye w di sa mèt kay la te vin dèyè kòb la nan men m. E m pa ka jwenn kòb la pou m ba li. M ap rele w m pa jwenn ou. Kounye a gen pwoblèm? Ou t ko janm gen pwoblèm. Epi ou pa wè zong mwen tou bebe. Ban m di w. Papa w pa la? Bebe sa w ap di konsa? M di tèt mwen. Èske papa w pa la? Se sa m di w. Manman w mouri? Jan w vini an. M deja gen pwoblèm, mwen deja w ap pale m de bagay sa yo. Okontrè m poze son ti kòb ou ta pote ban m la. Bebe jan lè zong mwen bèl lè m ap fè w kou. Ou wè vin fè m dous la m deja gen pwoblèm la. Bebe, an kite pwoblèm sa yo de kote granmoun nan fin manje tout manje l deja. Se sa menm. E mwen menm ki pral voye kòb wi pou fè tout antèman vèy. Ah bebe. bebe. Ey, talè. W ap ban m mwatye ladan l. Sa ye? Sa vre, ou pa renmen m, ou pa renmen m ankò? Ki lakèl de renmen sa? M renmen w wi. Men tann mwen konsidere bay lanmò a anvan. Paske m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Wè m di w mwatye w ap ban m ladan l. W ap ban m mwatye ladan l. Ou pa ka di m ba w tout ou fini? Wi, men si w ka ban m tout l ap pi bon. Talè, si w ap ban mwen 10, w ap ban mwen. Paske m prese, m pral fè yon bagay. E ti lajan m vin dèyè non mwen. Ou mwen tande nan ti lajan vin dèyè. Li kanpe la twòp. Bebe, m bay la mal, w ap fè m wont devan l. Anben ou fòk kòmanse wont wi anben. Talè, talè. Men si bezwen bay lòt, a ba li menm si w gen pwoblèm. Bon, bon, e mwen sa gen la. E avoka ou ye ou di mwen jij li? Ok. Pwoblèm, pwoblèm papa w ki mouri ansanm avèk pwoblèm mwen, sa k pi enpòtan? Wè de tenten, men l ap mete on ka ijans, on ka lanmò, moun lan mouri, obliga ou konnen vyann santi a l ap ret atè a, ou menm, se bèl ou pral bèl. Bon, bon jan m wè w la, pito w te mouri, m te fè on sèl lanmou avè w m fini, m pa t nan depanse bil ankò. M pa konn sa w ap di m lan. Bebe, pou wè pou fini. Eh, pa manyen m. Mèt a kay la menm, li te vin chèche kòb la. Se zafè ou te bay, ou te bay yon vye kraze pou li. M di o, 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 ou pa konn se yon liv de sezisman. Se tankou sezi, se tankou ou pa t ka fè l. Ou konn fè kraze a mi deyò? Ou pa fè l deja? Ebyen ok, non pa gen pwoblèm. M pral chèche l kote m konnen pou m chèche l. Bebe, ann ale. Ey, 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 atansyon. Monchè, e vre wi lè w bèl la. Li bon anpil wi. Wi bebe. Di m ki lè w bèl la. Ou wè lè w fè yon bo kè pati. M ta ba w kòb la vre wi men lanmou a avèk ka w la sa k pi nesesè? Ka m nan bebe. Men lè w manyen m konsa, li fè m dous, se tankou m ap pase dan le syèl. Ou wè m gentan bliye koze lanmò a. Anmi ok, wè bebe, depi w pa ban m kòb m mande w la, m ap fè ane a, m p ap kite w non, men n ap kouche dozado nan kay la, m p ap ba w anyen. Kòman sou dozado a? Sa vle di, sa vle di m ap nan kabann nan, w ap, m ap devan, ou menm w ap dèyè? M p ap ba w chat la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm boo. Lanmò, pa gen pwoblèm. Ou wè la, kòb sèkèy la deja pou ou, kòb mòg la deja pou ou, epi tou, tann lanmò.